Byenvini nan Podkle, yon pòdkas Kle lanse pou fòme, enspire, epi akonpaye jenès ayisyen an nan avanti antreprenarya li. Chak mwa, vin swiv yon konvèzasyon enteresan ak yon moun ki gen eksperyans, k ap pataje konesans pou ede w grandi, reflechi, epi aji. Antreprenarya, lidèchip, angajman sosyal, devlopman pèsonèl, n ap pale tout bagay san filtè. Branche Podkle pou aprann, jwenn enspirasyon, epi transfòme tèt ou ak kominote w. Ou pare? Vin dekouvri sekrè ki genyen nan fè kola. Gade oswa koute Podkle sou YouTube, Spotify, epi swiv nou sou Facebook ak Instagram. Abòne kounye a pou w ka fè pati bèl kominote sa. Bonjou tout moun, byenvini nan dezyèm epizòd Podkle. Non pa mwen se Andy, m se yon jèn ki trè trè enplike nan aktivite sosyal ann Ayiti e mwen se yon moun ki renmen peyi m anpil. Dayè, mwen fè anpil pwomosyon pou manje lokal ak touris lokal. Yo menm ban m ti non sou rezo sosyo a, Frè Jorèl Ayisyen. Bon, sa ki fè m byen kontan, paske lè m ap fè pwomosyon pou manje lokal konsa, mwen vrèman envite jèn ann Ayiti a fè menm bagay la tou e ankouraje pwodiksyon nasyonal. Jodi a, mwen sou plato a la pou nou vin pale de yon sijè ki ase enteresan, ki se vrèman wòl lajenès nan devlopman lokal ann Ayiti. Mwen pa pou kò m, mwen avèk yon jèn ke m konnen trè lontan, ki li menm ap enplike l nan inisyativ sosyal, se Winifred ki avèk mwen la. Winifred, kòman nèg ye? Andy, sa k ap fèt? Bon, se yon plezi pou mwen gen w sou plato a la menm, e mwen konnen enplikasyon w anpil nan peyi a. Donk se, m pral ba w pawòl la la. Kiyès Winifred ye menm? Bon, Andy, Winifred, pou fè kout, Winifred se yon jèn ekonomis ki ap travay nan, aktyèlman nan sektè agrikòl ayisyen an kòm direktè adjwen yon antrepriz agwoalimantè ki rele Accesso. Se yon antrepriz ki prezan nan divès kote nan, sou kontinan Amerik la, espesyalman nan El Salvadò, Ayiti, Kolonbi, elatriye. Donk, mwen tou se yon jèn antreprenè ki nou te mennen plizyè inisyativ tankou Bazilik Ayiti, ke m konnen ke w konnen trè byen, epi ki te enplike tou nan divès lòt asosyasyon ke tankou ALA, ki se Asosyasyon Ansyen Bousye HELP, ke nou kapab apwofondi pi devan. A bon bagay. Mwen Efektivman pati antreprenè a lakay ou avèk Bazilik sitou. E m t ap renmen deja ke w apwofondi sou sa. Donk poukisa w te vin avèk yon tèl inisyativ ki se Bazilik? Bon, Bazilik se yon antrepriz ke nou kreye nan moman n t ap fini nan inivèsite. Donk se yon gwoup de jèn ki te finisan. Nou te mete tèt nou ansanm pou n kreye yon antrepriz ki te vrèman bay tèt li vokasyon pou fè pwomosyon pou jèn talan ann Ayiti atravè mizik, paske nou se te yon gwoup de jèn ki te renmen mizik, e ou konnen tou mwen menm tou mwen travay nan kesyon mizik, epi nou te vle tou ofri de sèvis atistik, espesyalman nan kesyon graphic design e fè pwomosyon tou pou lang kreyòl. Bon, se youn nan valè ke nou genyen nan Bazilik, se tout tan fè pwomosyon pou kreyòl atravè piblikasyon, atravè travay nou fè. Donk, an gwo, se sa Bazilik. E mwen te vin avè l, se te vrèman pou kapab manifeste pasyon m genyen pou tout domèn sa yo, ki se ar an jeneral, men espesyalman kesyon mizik avèk kreyasyon grafik. Ya, jan m sot ap di talè a, ou se yon moun ke m konnen lontan, e pa rapò avèk eksperyans ke m gen avè w, m tèlman santi ke w gen anpil chapo. Paske premye eksperyans ke m gen avè w, Winifred, se te sitou kòm grafis. Paske premye fwa m rankontre avè w, se te atravè Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Se sa. Ke ou t ap vin ede nou fè afich ki kapab montre depans ke nou fè chak semèn. Donk sa se grafis la ke m te konnen. Aprè ke m pral konnen w ke w se DJ, m pral konnen tou ke w enplike w nan anpil aktivite sosyal. Èske w kapab enimere pou moun yo k ap gade w la, pil chapo ke w genyen yo menm? Se difisil, Andy, men nou gentan avanse sou plizyè nan yo. E jan w di l la, se atravè yonn nan yo kote ke nou te rankontre pou la premyè fwa nan inisyativ Konbit Bibliyotèk Site Solèy, kote nou te vin bay kout men nan kreyasyon afich pou pataje enfòmasyon sou inisyativ la. Donk nou ka kòmanse avèk sa, kesyon graphic design ke m ap fè depi lekòl, nou kapab di. Gen mizik tou depi lekòl, paske m te fè pati, jwenn chans antre nan fanfa lekòl. Genyen tou ekriti ke m ap fè lontan tou, ak toujou lekòl. Gras, nou kapab di, anpil bagay ke m ap fè jodi a, se depi lekòl m kòmanse fè yo. nan ekri nan jounal. Mwen te redaktè an chèf yon jounal, gwo jounal etid, elèv lekòl nan vil Gonayiv. Epi tou, nou kapab pale de teyat ke m ap fè tou depi lekòl, mizik, mwen mansyone l deja. Apre sa, vini avèk tout lòt aspè ke m vin devlope gras ansanm avèk vi pwofesyonèl mwen kòm ekonomis. Donk, an gwo, se tout chapo. Sa m dwe di, se ke ou menm ki se grafis la, fò m di ke se ou menm tou ki fè logo Les Aventures de Andy. Ah wi, se Donk, talè a, m sot ap, ya, talè a, fò m di piblik la sa, paske talè a la, m sot ap di ke mwen menm se yon moun ki renmen Ayiti, fè pwomosyon anpil pou manje lokal. Mwen fè l atravè yon platfòm ke m gen ki rele Les Aventures de Andy, e se Winifred ki fè logo a. Donk, ke w vle l, ke w pa vle l, Winifred li menm se yon moun ki ap bay tout sa li konnen, genyen pou vrèman wè kòman lajenès Ayiti kapab vrèman mete l sou kat devlopman sa a. Donk, m ta renmen abòde yon bagay ki ase enteresan avè w, ki gen rapò avèk sijè a. Ou menm ki gen tout eksperyans sa yo, ke se swa avèk Bazilik, avèk HELP, ke m konnen ke w te vrèman okipe de bon pozisyon avèk etidyan yo. M ta renmen mande w, Winifred, kisa lajenès vle di pou ou? Bon, mèsi, mèsi Andy pou kesyon an. Mwen panse kesyon jèn, defini, si n ap chèche defini kisa lajenès la ye, prensipal paramèt la, se laj la. Mwen panse nou kapab gade. E avan m vin la, mwen te, pou diskisyon an, m te gade yon estatistik ki te frape m anpil. Se ke aktyèlman an Ayiti, laj medyan se antre 24 e 25 an. Sa vle di, pou ane sa la, an 2025, 50 pousan popilasyon an genyen pi ba osinon 24 oubyen 25 an. Donk sa vle di yon gwo bagay pou sosyete nou an. Sa vle di nou gen yon kantite de jèn an Ayiti, nou pa menm monte jiska 26, 27 an, donk an desou de 24 oubyen Men sa se yon bèl bagay ke w ban m la, chif sa a. Donk sa vle di nou majoritèman jèn. Trè jèn. Se pa jèn sèlman, trè jèn. Sa ki mennen nou jisteman nan lòt pati kesyon an, pa rapò ansanm avèk definisyon jenès e wòl lajenès nan devlopman lokal. Donk, se yon gwoup de moun ke definitivman nou pa ka inyore. E si nou inyore yo, si nou inyore wòl yo nan devlopman peyi a, nou kapab wè e nou gentan kòmanse wè ki konsekans sa ap genyen sou sosyete nou an. Donk, pa rapò avèk definisyon ke w ap eseye ban m la e chif yo, èske w konsidere w jèn, Winifred? Pa rapò a estatistik sa, non. Men, an gwo, wi, paske m poko gen 30 an, donk sa kanmenm, pa rapò avèk stad global nan mond lan, ki li menm aj medyan mwen kwè se anviwon de 30 an, donk sa ki toujou kenbe m nan kategori jèn. Men gon lòt aspè ann di, se aspè espri a, nou kapab di. Efektivman, anpil moun souvan ap gade l konsa. Egzakteman. Pa egzanp, si n ap pran konsiderasyon l'ONU, ki li menm di ke laj pou lajenès la li menm se 15 a 24 lane, e gen anpil kote an Afrik ki pa konsidere pa l'ONU an, ki ale l jiska, m pa konnen, 40 an, 35, eksetera. Donk, si ou menm nou, paske si n ap pale de jenès, deja, nou bezwen konn kilè yon moun jèn an Ayiti, pa vre? Donk, anpil moun an Ayiti, pou yo kenbe tèt yo nan lajenès la, toujou yo di, a, lajenès la se yon etadespri. Se yon etadespri, se yon etadam. Donk, kòman w wè l? Èske w wè lajenès la li menm kòm yon bagay ki vrèman chita sou yon peryòd, an tèm daj, oubyen vrèman se yon etadespri jan anpil moun ap di l? Bon, nan apwòch demografik oubyen ekonomik, bon, kòm se ekonomis, m ap toujou prefere rete nan apwòch demografik la, ki gen plizyè lòt paramèt ladan l, don kesyon edikasyon, epi tou estati sosyal tou. Donk, gen yon lyen antre jenès e tou sa. Donk, nou toujou, jeneralman, jèn yo, se de moun ki swa nan moman etid oubyen apèn fini, donk frèchman rantre sou mache di travay. Donk, m panse li enpòtan pou nou kenbe lyen sa yo pou rès analiz la, rapò antre le fait que ou jèn e tou appartenance ou deja a yon gwoup de moun, swa ki ap etidye, oubyen ki ap chèche travay, oubyen ki apèn kòmanse travay, paske jisteman nan fason sosyete nou an, oubyen sosyete oksidantal yo sitou fonksyone, se nan pandan w jèn nan ou viv tou sa yo. Donk se sa k fè m prefere rete nan sa e pa twò ale nan etadespri a, sinon nou p ap janm fini vrèman avèk. Ya, paske lè n ap byen gade, Winifred, e pa rapò avèk tranch laj ke l'ONU bay, m ap mande tèt mwen, èske tou nou menm, pa rapò avèk reyalite nou, nou pa ta ka petèt redefini tranch laj la, di adapte l avèk sosyete pa nou an tou. E paske deja, si n ap reflechi pou lajenès, n ap gade enplikasyon l nan devlopman kominote, nou dwe, 1, konnen kilè yon moun jèn nan peyi a e kisa nou kapab fè pou ke moun sa yo ki jèn nan, nou kapab kreye opòtinite pou yo, pou ke sètènman yo kapab sètènman pi enplike yo. Bon, an nou antre nan kesyon an. Selon ou menm, Wilifred, ki wòl lajenès nan devlopman lokal? Mèsi, Andy, pou bèl kesyon sa. Alò, pou avan, pou m kapab anchene ansanm avèk tout enfòmasyon, estatistik nou t ap pale de yo talè a, mwen panse ke pou rezime repons a kesyon an, nou kapab di ke lajenès, wòl li nan devlopman lokal, se yon wòl daktè, daktè a 100 pou 100, nou kapab di, de devlopman lokal, kont teni statistik sa m te ba w talè a, le fè ke lajenès, jèn yo aktyèlman, yo majoritè nan peyi a. Se te konsa depi dèzane, men aktyèlman m kapab di ke li ankò pi enpòtan pou nou pran konsyans de sa, paske depi dèzane, lajenès pa t janm vrèman fè pati de politik piblik yo lè y ap pale de devlòpman, lè y ap pale de pwogrè ann Ayiti. E pandan anpil tan tou, pa t janm gen aksyon ki poze pou kapab fè jenès la konstwi tèt li, pou l kapab byen jwe wòl sa a, jan m te di w la, yon wòl daktè nan devlòpman ann Ayiti. Wòl daktè a vle di kisa? A vle di yon wòl ki kapab pran inisyativ, sètadi jèn yo kapab pran dè inisyativ ki kapab mennen a devlòpman sou plizyè plan, ke se swa ekonomik, ke se swa sosyal, edikatif, etsetera. Jèn yo tou kapab sèvi kòm fòs aktiv nan dè inisyativ ki petèt pa soti de yo, ki petèt kapab soti de Leta oubyen de lòt enstitisyon, e dè inisyativ ki kapab mennen a devlòpman lokal. Donk, se yon fason pou m di w ke dezòmè, pale de devlòpman ann Ayiti, kont teni kantite jèn ke nou gen nan peyi sa, se yon obligasyon e se ap menm yon aberasyon si w pa konsidere jèn yo kòm aktè e non kòm spektatè de devlòpman lokal ann Ayiti. Mwen toutafè dakò avèk ou, e sa se yon bagay mwen souvan di avèk jèn ke mwen gen chans pale avèk yo, se ke mwen wè jèn yo pa kòm de moun ki jis ap rete gade, paske nou konsyan la a, menm politik piblik, lajenès p ap aplike ann Ayiti. Donk li ekstrèmman enpòtan, jan Kennedy te di li, pou ke jèn yo, se pa gade kisa peyi a kapab fè pou yo, men se gade kisa yo kapab fè pou peyi a. E efektivman, nou envite atravè fraz sa pou ke jèn yo kapab de aktè nan devlopman kominote yo. E mwen panse tou, chanjman an se pa yon bagay ki ap jis rete konsa li fèt. Se vrèman enplikasyon jèn yo, e jan m souvan ankouraje l, se ke si w vle chanjman, fodrè dabò ke w chanje tèt ou. Gandhi di yon bèl fraz konsa tou. E m panse ke nan chanjman tèt la, jèn yo deja bezwen konnen kiyès yo ye ann Ayiti, ki tip de moun ke yo vle ye ann Ayiti. E nou nan yon sosyete kote ke nou gen yon ansanm de jèn, depi yo fèt la sou teritwa a, yo grandi avèk yon lide kote ke lespwa yo pa la. Devlopman yo pa la. Lavi yo pa la. Donk nou gen yon ansanm de moun ki ap kite peyi a e se yo pran Ayiti kòm yon espas de tranzisyon. E se la tout pwoblèm nan ye. Donk nou avèk yon gwoup de jèn ki yo menm pa renmen peyi a, oubyen pa konn kòman pou yo renmen peyi a, oubyen pa konn ase de bagay de peyi a pou yo renmen peyi a. Donk m panse wòl ou, ou menm kòm jèn, Winifred, e pa jèn nan lespri non, nan laj tou, ou te presize sa pou nou talè a, e kapab vrèman, se pa sèlman gade jèn yo kòm moun ki ap enplike yo anndan kominote a, men se deja di tèt ou, kisa w ka fè tou pou ede jèn yo plis enplike nan peyi a. Ou menm, èske w panse, pa rapò avèk Leta a, ki sètènman pa pran responsablite l, sa nou konn sa deja, e ke jèn yo kapab sòti tèt yo kanmenm malgre tou? Bien sûr, bien sûr, Randy. E se contre toute attente, repons lan li pozitif. Poukisa? Se paske nan tout istwa, tout peyi nan mond lan, avan ke w pase nan etap pwogrè, etap devlòpman, toujou gen de kriz ki ekstraòdinè. Sètadi de bagay ke petèt ke menm nou menm nan kriz ke n ap viv la, nou poko rive nan nivo sa, swa de gè sivil oubyen de gè avèk de lòt peyi, de katastwòf natirèl ki petèt detwi tout, kaziman tout enfrastrikti yo genyen. Donk, kriz nan istwa limanite se toujou opòtinite pou fè chanjman, pou devlope, pou pran chemen pwogrè. Donk nan sa nou ye la a, se yon bon opòtinite pou lajenès chanje bagay yo. Teyorikman, wi. Mwen kapab di sa, teyorikman, wi. Men sepandan, dans les faits, nou kapab di, gen yon sètèn kondisyon ki dwe reyini pou nou kapab rantre nan dinamik chanjman sa a. E vrè kesyon an se èske jèn yo aktyèlman an Ayiti gen kapasite pou kreye dinamik de chanjman sa a? Paske Ayiti, mwen panse, n ap pale de jèn yo, se pa ide ki manke pou fè, pou poze aksyon ki pou mennen chanjman, se pa fòs non plis ki manke pou pran angajman, pou entegre de estrikti, etsetera. M panse ou menm, ou konnen plis pase m tout inisyativ, tout ide jèn yo degaje souvan, ki kapab fè gwo enpak sou peyi a. Men nou konnen vrè pwoblèm lan, se pa yon pwoblèm ide, se pa yon pwoblèm de jenès, men se plis yon pwoblèm de kontèks, yon pwoblèm de klima ki anpeche inisyativ yo jèmen, ki anpeche inisyativ yo jwenn enpak ke yo ta dwe genyen an. Kounye a, se èske jèn yo aktyèlman ann Ayiti, èske nou ka rive jwenn yon fason pou nou kreye oubyen enfliyanse klima a yon fason pou travay nou anvi fè, inisyativ nou ap pran yo, asosyasyon yo, gwoup jèn yo, ke nou kapab vrèman gen enpak ke nou vle genyen sou peyi a. M byen kontan ke w pale de gwoup jèn, paske mwen menm, m se yon moun ki fè pati de gwoup jèn, e m trè enplike m an Ayiti. E la m panse se yon bèl chans ke Ayiti genyen, paske mwen menm, m konn anpil jèn ki yo menm nan des activités associatives, men anpil fwa, nou se de jèn tou ki sèlman entegre de asosyasyon paske gon zanmi yo ki entegre asosyasyon. San ke vrèman yo pa konnen ki enpòtans yon asosyasyon genyen oubyen ki enpak yo menm pèsonèlman kapab fè anndan yon asosyasyon. E sa m panse sa se yon mank a ganye ke li ye pou nou. E lòt bagay tou ke m panse ke asosyasyon an kapab fè, anplis de jèn nan li menm ki pote yon bagay nan asosyasyon an, fodrè ke asosyasyon an pote yon bagay lakay jèn nan. E youn nan bagay ke m panse ke asosyasyon yo kapab fè, se deja e enkilke avèk jèn ayisyen an l'amour du pays. Sa se youn nan fay ke m santi ke jenès la gen anpil. M t ap di sa talè a, ke moun ayisyen an, l'être haïtien, non sèlman nou poko defini kisa l'être haïtien an ye, men an menm tan tou, l'être haïtien sa a ke nou ladan l la kounye a, pa vrèman renmen peyi l. M sot ap di sa tou. Donk, m panse asosyasyon yo kapab mete yon ansanm de pwogram ki kapab enkilke jèn yo l'amour du pays. Pa egzanp, m pral ba w yon senp egzanp, Winifred. Si m poze w kesyon sa, èske w konn tout kouplè im nasyonal la? Bon, m panse m konnen l. M panse m konnen tout akoz de lekòl ke m te ladan l ki te konn fè chante yon kouplè chak jou, jiska fen semèn nan. Sa te pèmèt tout elèv yo konnen tout kouplè yo. Ban m poze, tankou ou menm jèn k ap gade emisyon sa, èske w konn tout kouplè im nasyonal la? Vwala, donk, ann di pou pèmèt mwen tounen sou yonn nan, sou sa w t ap pale talè a de fason asosyasyon yo kapab ede jèn yo kiltive l'amour du pays. E m panse preyokipasyon m te soulve talè a pa rapò avèk chanjman sou klima a, sou kontèks nou ap viv ladan l lan, paske se kontèks la ki anpeche nou avanse an reyalite. Se pa ou menm ou gen lidè de demen ki te kapab fè 10 fwa plis bagay nan peyi a, si nou vle. Bazilik te kapab fè 10 fwa plis bagay. Inisyativ ou antreprann kòm jèn te kapab fè 10 fwa plis bagay si nou t ap evolye nan yon klima ki te pèmèt sa. E se tèlman enpòtan ke l'amour du pays, jisteman, se yonn nan bagay ki te kapab pèmèt nou aji plis nan sans sa, kòm jèn. M panse ke ou kapab wè ke jèn yo gen trè pe denplikasyon nan kesyon politik peyi a, si w vle, e tou nan inisyativ ki ta kapab petèt enfliyanse tou politik nan peyi a. Rezon an, yonn nan rezon yo, se jisteman pwoblèm de l'amour du pays pou vrèman pran konsyans ke nou menm kòm jèn ki renmen peyi nou, nou gen. Efektivman. Sof ke Andy, yonn nan bagay m panse ki enpòtan pou nou soulinye nan pa rapò avèk l'amour du pays, se, m panse pwoblèm nan soti lwen, depi nan fason nou, edikasyon nou resevwa, kont, oubyen an paralèl avèk globalizasyon, ke nou se yon jenerasyon de globalizasyon ki fèt avèk yon, pandan mond lan ap konekte, avèk tout peyi, tout moun ap konekte. Donk, nan yon lojik de globalizasyon ki afekte tou lanmou sitwayen yo tankou nou gen pou peyi nou. Ou fè yon bèl apwòch la, ou pale de jan moun yo grandi, edikasyon ke yo ba yo. E mwen panse ke edikasyon ke nou ap resevwa, e pou bokou nan sitwayen ke nou ye la kounye a, e tankou pa egzanp, edikasyon sa a pa aprann nou renmen tèt nou. Edikasyon sa a pa aprann ke nou renmen kominote nou. Edikasyon sa a pa aprann ke nou konnen kiyès nou ye. Paske aprè tou, èske w ka renmen yon bagay ke w pa konnen? Egzakt. M pa panse ke sa posib. E se egzakteman nan sa nou ye an Ayiti a la pa rapò avèk sijè a. N ap pale de devlopman lokal, men nan kominote jèn nan ap grandi a, li pa konnen l. Egzakteman. Nan peyi sa jèn nan ap grandi a, li pa konnen l. E m ap pale, se pa sèlman konnen sur le plan tankou li nan jeyografi a, li nan istwa, konn istwa, eksetera. M ap pale w de deplasman menm. Ale kote nan zòn yo. Wè, m sonje lontan, e te gen anpil mouvans nan peyi a. Kote jèn nan li menm, depi l konnen se vakans, a, li konnen l pral wè grann li andeyò la, li pral manje mango, li pral vizite tout katye. Paske non sèlman l pral wè grann nan, paske fò l al mache, fò l al jwe, fò l al fè yon ekip lòt bagay. E sa te pèmèt ke mouvans sa a fè moun yo konnen peyi a. E konnen peyi a, viv peyi a, fè w pi byen renmen peyi a. Egzakteman. Donk, malerezman, nou pa gen sa la ankò. E sa m panse se youn nan bagay ki fè ke jèn yo pa renmen peyi a, paske tou senpleman, yo pa konn peyi a. E ki di mank lanmou pou peyi a, tou vle di tou mank enplikasyon nan devlòpman nan kominote yo. M panse ke se, m ka di se malere, men sa ki ranfòse tou nesesite pou jèn ki konprann, ki deja nan dinamik lan, e se yon bagay ke m t ap reflechi avan diskisyon nou an, fè plis toujou nan yon sousi d'egzanplarite pou jèn ki ap vini la yo, paske gen yon diferans ki gentan fèt nan espas kèlke zane antre lè nou te fèk rankontre, pa egzanp, nan inisyativ Konbit Bibliyotèk Site Solèy, kote ke te gen plizyè bagay k ap fèt an menm tan, nou rankontre la, nou ap ede nan inisyativ la, bon, malgre mwen menm pèsonèlman m pa t moun Site Solèy, men mwen entegre l paske jisteman mwen wè nan kèlke moun tankou Louino de modèl. De modèl. E se, m kapab di, se egzanplarite sa ke nou menm nou bezwen kontinye. Donk ou vle, aspè ke w ap touche la, Winifred, se yon aspè ki montre yon absans de modèl. M p ap di absans, se yon mank de modèl ke nou genyen A wi, dezòmè. an Ayiti. Dezòmè. Nou manke moun ki enplike yo nan devlopman kominote yo, ki, antre gimè, bon, se sèten gen anpil moun ki enplike yo, men anpil fwa ou toujou wè moun sa yo soti trè, trè lèd nan diferan enplikasyon ke y ap fè, sitou nan sa ki gen a wè avèk koripsyon. Donk, de moun ke w te kapab konsidere kòm de moun ki modèl, ki yo menm te trè enplike a yon sèten epòk, epi aprè sa, ou vin wè se de moun ki, malerezman, ke w pa t ka swiv. Se sa, se sa. Donk, kounye a, jèn sa yo menm ki ap grandi, ki non sèlman gen absans de modèl sa oubyen mank modèl sa, kòman ou panse jèn sa ka vin pwòp modèl sa ke li menm li ap chèche a? Bon, anfèt, mwen m toujou panse ke gen yon fòm de pasyon enteryè ki a la baz de tout anvi ou kapab gen pou enplike w nan kominote kote w ap viv. Ou kapab wè ke gen, li pase diferaman pou plizyè jèn. Gen de jèn, se depi lekòl, yo aktif nan lekòl, etsetera, yo aktif nan kominote yo. Men gen de jèn tou, se pa egzanplarite. Se pandan yo wè yon lòt ap fè, yo anvi swiv li, epi yo rantre tou nan yon dinamik denplikasyon nan kominote. Men, nan kontèks n ap viv la a, mwen panse ke limyè enteryè la, fòk nou pale plis de li pou n kapab, menm a distans, menm si nou pa kapab antre nan de kominote kote jèn yo bezwen enspirasyon, yo bezwen modèl, men kapab ensite yo pou kapab montre yo ke se pa paske nou ap viv kontèks sa ke n ap viv la la, ke ou menm ou pa ka pran inisyativ, ou pa ka mobilize jèn ki nan antouraj ou pou kapab poze dè aksyon. Paske ann di li vin 4 fwa pi nesesè ke an 2017 pa rapò avèk tout sa nou te konn ap antreprann ansanm pou inisyativ sa yo kontinye nan kominote yo e menm nan kominote kote ke w pa ta panse, kote ke, vwala, kote sitiyasyon yo pi difisil pou jèn yo jwenn yon minimòm denspirasyon pou yo kapab kontinye oubyen dekouvri limyè ke m ap pale de li a la, ki kapab mennen yo a enplike yo. Pandan w ap pale de sa, epi mwen ap eseye wè listwa pa m, pa egzanp. E gen anpil obstak, se vre. E jan w ap eseye di l la, se pa kite obstak sa yo bese tèt ou nèt, men se gade kòman ou kapab soti anba tout obstak sa yo pou w efektivman simonte yo. E mwen menm, pa rapò avèk eksperyans mwen, m te gen chans grandi anndan Site Solèy. M di chans paske Site Solèy la, se yon gwo inivèsite l ye. Paske ou tèlman aprann anndan kominote sa, tèlman gen obstak ki vin fè ke w, ki vin fòse w aprann yon ansanm de bagay. E ou konnen eksperyans lavi a, se deja youn nan pi gwo eksperyans ke w kapab fè. E mwen menm, m te grandi yon bon pati nan Site Solèy. E tou, mwen te gen chans tou ale lekòl ò de Site Solèy. E lè m te lekòl ò de Site Solèy, m te toujou pè di ke se Site Solèy ke mwen rete. E poukisa? Par peur d'être jugé, d'être stigmatisé. E sa se toujou yon reta li ye pou mwen nan devlopman m. E mwen te fini pa konprann, afòs ke mwen ap kache kote mwen soti, m kòmanse ap pèdi moun ke m ye. E m te fini pa di tèt mwen, li lè li tan pou nou chanje bagay sa a. E kisa m te fè mwen pou m chanje sitiyasyon an? Se te deja fè plis efò ke tout lòt elèv ki te nan lekòl la. Dayè m te toujou swa prezidan klas, swa moun ki toujou ap fè pi bèl nòt yo pou mwen kapab premye nan klas. Paske m te santi obligasyon sa a pou ke lè mwen pral gen chans di ke mwen soti Site Solèy la, pou l pa t kòm yon obstak, men kòm yon etònman. E m panse apati de sa yo, jèn yo kapab, menm si tout obstak kapab parèt devan w, ou kapab toujou sèvi avèk obstak sa yo kòm yon sous de motivasyon pou fè pi bon. E se menm bagay sa tou ki pral ede mwen kreye Leader de Demain an 2016. M pral di tèt mwen ke jèn sa yo, ki yo menm malerezman anndan Site Solèy ki ap sibi jijman toutan. Donk li enpòtan pou ke mwen konekte yo avèk de lòt jèn ke m konnen ki anpil fwa se yo menm ki ap eseye jije yo mal. Paske depi w di Site Solèy alepòk kòm zòn de non dwa, donk anpil fwa ou souvan wè chimè, vòlè, move bagay, eksetera. Gen anpil prejije sou sa. E mwen ta pral kreye Leader de Demain nan lide sa menm, pou ke mwen te mete de kategori jèn sa yo ansanm. Jèn ki moun Site Solèy la avèk jèn ki pa moun Site Solèy la. Paske m te santi la, gon malantandi la. Malantandi a se te kisa? Se te jèn ki pa moun Site Solèy la, ki souvan ap jije jèn ki Site Solèy la de tout vye non, paske tou senpleman li pa konnen kiyès jèn Site Solèy la ye. E jèn Site Solèy la tou, ki pa t janm renmen wè lòt jèn ki pa jèn Site Solèy la, paske li te panse ke yo t ap jije l a chak fwa. Donk lide a se te mete yo ansanm, paske m te di tèt mwen, si nou mete yo ansanm, y ap gen chans pou yo konnen youn lòt pi byen. E si yo gen chans konnen youn lòt pi byen, y ap gen chans pou yo travay ansanm. Si yo gen chans pou yo travay ansanm, y ap gen chans pou yo kreye de inisyativ ki kapab non sèlman pi byen konekte yo, e an menm tan tou fè enpak. Se sa. E d'où Leader de Demain. E mwen te fini pa konprann tou ke lè ke w enplike w bokou plis, lè ke w sèvi avèk obstak yo kòm sous motivasyon pou kreye, pou fè diferans anndan kominote w, w ap kreye de enspirasyon, w ap kreye de valè sou ou ki kapab pral fè vwa w konte kòm jèn. Se sa. D'où pawòl ke m renmen di souvan, si w pa parèt, w ap disparèt. Mwen te toujou envite jèn yo a kreye yon vwa pou ke non sèlman yo parèt, men fè moun konn kiyès yo ye atravè vwa sa a. E pou m pase pawòl la ba ou ankò Winifred, mwen menm sonje ke lè ke mwen te konn ap envite jèn vin nan aktivite Leader de Demain anndan Site Solèy, youn nan bagay ke jèn yo te souvan konn di m, se, ou konnen Andy, se pou ou ki fè m vin Site Solèy? Jèn ki pa moun Site Solèy la, yo toujou ap di m sa. Mwen menm, lè yon atis, lè m envite yon atis vin nan Site Solèy, atis la vini, sa pa twò vle di yon bagay pou mwen. Paske nan tèt pa l, bon, li se yon atis, anyen pa ka rive l, li vin Site Solèy. Men lè yon jèn ki pa moun Site Solèy, ki gen tout mit sa a, stereyotip sa yo nan tèt li, vini epi l di m sa, m te kòmanse santi m vo. Sa fè m ap gade kamera a la pou m envite tout jèn a vrèman mete w nan de pozisyon pou ke moun ap di sou ou, ou konnen se pou ou ki fè m fè tèl bagay, ou konnen se pou ou ki fè m pa fè tèl bagay. Paske otomatikman ke moun kòmanse di sa, konnen w vo. Donk sa enpòtan lajenès. Du coup, nou tonbe nan kesyon egzanplarite a ankò. Efektivman. Talè. Ya, menm jan avè mwen, m konnen gen anpil jèn k ap pran inisyativ malgre tou. Ok. Men an menm jan tou, gen anpil jèn ki pa pran inisyativ paske yo tèlman estime gen obstak ki devan yo, gen fren. E m t ap renmen ke w di nou, ede nou idantifye kèk fren ke jèn yo anpil fwa fè fas, e tou poze w, kòman w panse ke jèn sa yo ka simonte fren sa yo, ka simonte obstak sa yo? Yeah. Bon, ann di, si se pou fren, nou ka kòmanse pale de fren jodi a la jiska demen. Men m panse sa ki parèt pi kapital yo pou le moman, se kontèks la n ap viv la, ki deja sèvi kòm fren, paske la nou ap viv nan, sitou nan, pou sèten jèn nan sèten depatman, tankou Lwès, ki pi afekte pa ensekirite a, kote gen pwoblèm pou transpò, ou pa ka deplase soti nan yon pwen ale nan yon lòt pwen, e gen sitou sousi de, vwala, èske w ap fin wè jounen an, oubyen èske pa gon bagay ki ap pase, èske yo p ap atake zòn ou, etsetera. M panse deja kontèks ensekirite a sèvi kòm, se premye fren e petèt se pi gwo fren a enplikasyon jèn yo nan devlopman. Donk tout moun ap panse lavi yo se 24 è. Egzakteman. Pa gen mwayen pou w enplike w nan yon kominote kote ke w panse ke demen ou gen dwa pa, ou p ap ladan l ankò, ap gen yon bagay k ap pase, w ap oblije kite l. Donk enstabilite a, ensekirite a se deja yon premye fren. Pi gwo fren. Answit, ki mennen a kisa? Ki mennen avèk lòt fren tankou dekourajman. Donk la nou gen yon jenès ki kaziman dekouraje, ki pa kwè ke yo kapab poze des actions, ke yo kapab aji vrèman pou devlòpman oubyen pou chanjman nan peyi a. Kont teni kantite lòt bagay ou ka rele de fòs kontrè ke nou genyen ki ap aji pou anfonse peyi a plis. Sa se yon dezyèm bagay. Gen flo migratwa la tou, si w vle. Le fè ke jèn yo kounye a plis nan, se pa yon lojik, men se plis se yon fuit de jenès la ki ap kouri kite peyi a pou de meyè kondisyon de vi, oubyen pou etid ke nou kaziman pa gen ankò nan peyi a, kaziman tout inivèsite ap fèmen, etsetera. Donk, tout sa yon jèn bezwen pou l kapab devlope tèt li, nou sanse pa gen yo ankò nan peyi a, sa ki vin ranfòse flo migratwa la. E ankò yon fwa, nou tonbe nan lojik, si ou p ap rete nan kominote a, si tout sa w vle se, tout sa w wè k ap bon pou ou se kite kominote a, ou p ap enplike w ladan l. Donk, m panse twa sa yo, se vrèman twa gran pwen, si nou ajoute politik piblik yo ladan l, le fè ke pa genyen ankenn tantativ menm, m p ap menm vle di politik dankadreman, ankenn tantativ dankadreman de jèn yo pou di, vwala, ekoute, lajenès, men tèl kad, men tèl aktivite, men tèl lwa ki pase ki kapab pèmèt nou poze dè zaksyon, jwenn aksè ansanm avèk kèk bagay. Bon, pou kòmanse, edikasyon, finansman pou jèn antreprenè yo, de pwogram ki kapab pèmèt yo aprann plis, etsetera. Donk, nou pa gen sa non plis. Donk, m panse se tout sa yo ki melanje ansanm e ki sèvi kòm fren. Fren yo anpil. Ah, oh, byen si. Donk la, se vre nou pale de fren yo, nou konnen yo anpil. Kounye a, m pa di w kòman, jan w te mande m nan, kòman m panse jèn yo kapab kontwole sa. Ebyen, pou kontèks la, w ap sonje nan kòmansman mwen te di w ke si gon grenn pwoblèm nou pa gen ann Ayiti, se pa, petèt ke nou kapab di, vwala, ke nou gon jenès ki s on jenès rezo sosyo, etsetera. Nou kapab toujou fè yon ansanm de kòmantè, men kèlkepa, s on jenès kanmenm ki plen ide, ki plen, ki gon fòs, ki gen foug, ki ta kapab vrèman mennen peyi a nan yon dinamik de chanjman an kòmansan pa kominote yo. Donk, m panse yonn nan premye bagay ke pou nou fè, nou dwe fè, sitou mwen menm ansanm avèk ou, pa egzanp, se eseye pouse refleksyon nou plis, kontinye poze aksyon kote ke n ka mennen jèn yo a plis pran konsyans de nesesite nou genyen pou ke nou travay, pou ke nou eseye chanje oubyen gon enpak sou kontèks la ke n ap viv la, piske se kontèks la ki anpeche nou ale kote nou vle ale a. Se kontèks la ki anpeche nou devlope pwojè nou yo, anpeche nou gen enpak nou ta dwe genyen an. Kòman nou kapab, kisa nou kapab fè kòm jèn ki kapab gon enpak sou kontèks n ap viv la la? Paske si l kontinye konsa, ofinal se nou menm ki ap pèdi batay la konplètman avèk tout bèl lide nou yo, etsetera. Donk si m byen konprann, ou vle di m, si w ka, ou dwe. Byen si. E depi w gen sans ou gen kapasite a, ou dwe fè an sòt ke w pran responsablite w pou ke kapasite sa pa sèlman rete yon bagay ki ka itil ou, men itil kominote a. M panse se yon devwa li ye, Andy. Se yon devwa paske se pa pou tèt ou sèlman w ap fè l kounya, se pou tout jèn ki ap vini aprè nou la yo, ki jwenn mwens opòtinite ke nou an tèm, prèske an tèm de tou, an tèm d'éducation, an tèm de kesyon aktivite. Mwen ak ou petèt te gen chans ale nan de lòt depatman, men nou gen yon pakèt jèn aktyèlman ki fèt anprizone nan Pòtoprens, ki depi yo fèt yo pa gen posibilite, opòtinite pou yo ale lòt kote nan peyi a. Sa se yon lòt kesyon tou ke nou kapab poze avèk moun k ap gade nou la. Konbyen depatman ke nou konnen an Ayiti? Donk, tankou la mwen avè w n ap ri, paske nou menm nou te gen chans, mwen m konn 10 depatman peyi a. M pa konn konbyen w konnen, Winifred. Mwen konn 9. Ou konn 9? Ki depatman ou poko konnen la? Nòdwès. Nòdwès? Wi. Ayayay. Donk, ou konnen Nòdwès, gen nan peyi a, gen youn nan pi bèl plaj ki gen avèk Île de la Tortue. Vrèman yon trè bèl plaj. Donk mwen, nou envite tou jèn yo a vwayaje nan peyi a. Bon, kounye a, li yon ti jan pi difisil, men lè m ap pale de vwayaj la tou, vwayaj la se pa sèlman moun ki nan Pòtoprens ki prale nan vil de pwovens yo. Se moun tou ki nan vil de pwovens yo ki prale nan lòt vil de pwovens. Depi l aksesib. Efektivman. Donk, yon moun ou ka sot Jakmèl, ou ale Jeremi. Yon moun ou ka sot Jeremi, ou ale Okay. Yon moun ou ka sot Wanament, ou ale Kap-Ayisyen. Kap-Ayisyen, ou ale Gonayiv. Gen tout posibilite sa yo. Paske se pa tout kote ki bloke. Men malerezman, pa gen mouvans sa yo. Jan m t ap di l o debi, se ke ou pa ka renmen kominote a si w pa konnen l. Donk ou pa ka renmen peyi w si w pa konn peyi w. Si w pa konn peyi w, ann di, e si w pa wè vi w ladan l tou. Pou n tounen nan kesyon migratwa la. E se egzakteman mouvans sa a ke m ap eseye fè nan peyi a ki fè ke m damou peyi m, ki fè efektivman ke m ap batay pou li. Pa egzanp, youn nan ide fou ke m te genyen, Winifred, Yo, lè m ale nan depatman sa yo, chak kote m rive, m di, kèt se la m ta rete. Se sa. Epi m te di tèt mwen, a, monchè, gen lè, avan m mouri, fò m fè yon kay nan chak depatman ann Ayiti. Se sa, se sa. Paske tèlman w ap dekouvri de bote, peyi a se yon peyi ki tèlman montre w ansanm de bagay, non sèlman pa rapò avèk istwa, peyizaj, moun yo, kilti a, se yon bagay ekstraòdinè. M pa menm bezwen pale w de manje yo, resous yo tou, jisteman. Efektivman. Donk, m panse ke tèlman gen opòtinite nan pwoblèm sa yo, ke se a nou menm lajenès, yon lòt fwa, pou nou di, pa mande tèt ou kisa peyi a kapab fè pou ou nan sitiyasyon sa la, se mande tèt ou kisa ou menm ou kapab fè pou peyi a, Winifred. Pèmèt mwen fè yon ajou. Lajenès desantralize, souple. Kòmsi nou p ap pale la de jèn sèlman k ap viv Pòtoprens. N ap pale de jèn ki nan tout lòt depatman nan peyi yo, ki yo menm tou gen yon pakèt opòtinite ki kapab debouche sou de gwo bagay, jan w sot di l la, posibilite pou jèn k ap viv nan Sid fè de aktivite ki, vwala, o Jeremi, Okay, fè de bagay ansanm, nan Nò tou fè de bagay ansanm. Se petèt la pwogrè peyi a kapab kòmanse. San nou pa rann nou kont, jèn sa yo, yo vin gon plis responsabilite, paske kontrèman avèk par le passé, kote kaziman tout zye te rive sou Pòtoprens, sa k ap pase Pòtoprens, sa jèn ap fè Pòtoprens, etsetera. Kèlkepa se yon bon opòtinite. A bon, byen si, byen si. Donk, se ekstrèm, se trè byen ke nou mansyone jenès desantralize, sètadi ke se swa Okap, ke se swa nenpòt kote w ye, tout sa nou di la yo valab pou ou kòm. Donk, li lè li tan, apati de pwoblèm sa yo ke Pòtoprens ap sibi la, pou jèn yo konprann ke yo bezwen devlope kominote yo. Poukisa? Paske lontan, si yon jèn potko rantre Pòtoprens, tankou l potko, li tankou l pa moun. Tankou l potko ayisyen. Donk, a tèl pwen gen yon ansanm de langaj ki te fè moun sa yo santi ke yo an deyò de devlopman an. Pa egzanp, anpil fwa w ap rele moun mawozo, fenk desann, eksetera. Gen yon ansanm de bagay, nèg yanm, yon ansanm de bagay. Donk li lè li tan pou ke jèn ki ap gade nou la yo konnen ke se pa Pòtoprens ki Ayiti a sèl. Pa ditou. Se yon peyi ki gen 27 000 kilomèt kare. Sa vle di deja, nan kominote ke w ap grandi an, ou kapab kreye ase atraksyon ladan l pou ke w fè kominote ki avwazinan w yo ka vin vizite. Se sa. Donk mwen, lè m ale Jakmèl, m ale kay Jakmèl, m ap vizite Raymond Lèben, m ap vizite plaj yo. Men se anpil atraksyon touristik ase enteresan. Men lè w ap rankontre avèk jèn yo, w ap wè se de jèn ki tèlman manke enplike yo anndan kominote a ki vin rann ke bagay sa yo ke yo gen kòm resous, yo pa eksplwate yo ase, ki kapab sètènman atire bokou plis moun. Egzakteman. Se la ke nou vle mennen jèn yo, pou ke yo kapab kreye de atraksyon anndan kominote yo. E pou yo kreye atraksyon sa yo anndan kominote yo, yo deja bezwen konnen sa yo se resous ke yo ye, ke yo kapab sèvi avèk yo, byen eksplwate yo e pwopoze l avèk rès peyi a. Se sa. Se, jan w di a, si w vle pwopoze yon demach, se tout bagay la kòmanse pa lanmou, pran konsyans ke ou dwe renmen sa, renmen kote w ap viv la, renmen kominote w la, renmen peyi a. Byen si, se pa renmen tout sa k ap pase ladan l ki pa bon, renmen peyi a, renmen resous sa yo ki nan anviwònman tè a. Bon, mwen menm, ou konnen, jan m te di w la, se m ap fè, m ap travay nan agrikilti. Donk, a chak kote m ale, se jeneralman se pou yon rezon agrikòl. Donk, sa toujou mennen m nan jaden, al vizite des fermes, al rankontre plantè, pou kapab vrèman wè kisa ki ta kapab fèt vrèman si jèn yo nan kominote yo, bon, ki malerezman prèske konplètman dezangaje nan kesyon agrikilti. Byen si, nou genyen de twa jèn antreprenè agrikòl ke Kle ke travay ansanm avèk yo, ke nou kapab salye epi kontinye ankouraje. Donk, se de egzanp, se de modèl ke nou envite jenès, jèn nan diferant kominote yo, e menm nenpòt kote w ye nan peyi a, gade sou moun sa yo. Olye ke sou rezo sosyo yo, se videyo vyolan, se pawòl vyolan, se negativite. Men toujou sonje, nenpòt kote w ye nan peyi a, menm si se pa ta nan kominote w la, e menm si, e pwobableman nan kominote w la, w ap toujou jwenn yon moun ki ap fè yon bagay pou w kapab gade, pou pran egzanp sou li. Menm jan Andy te chèche fè tèt li tounen yon egzanp nan kominote Site Solèy atravè inisyativ Leader de Demain. Ou se nèg Gonayiv, pa vre, Winifred? Natif natal. E donk ou menm, ou soti Gonayiv, ou vini Pòtoprens sètènman pou ou kontinye avèk etid ou. E ou vin kounye a pa rapò avèk tout pakou ou reprezante yon modèl pou jèn ki soti nan Gonayiv la, pa sèlman pou jèn ki soti nan Gonayiv la, men yon jèn ki nan Fon Kochon nan Grandans, yon jèn ki ap swiv ou Beladè, yon jèn ki petèt sou zile Lagonav, pe enpòt kote ke li ye nan peyi a, ki konsèy ou panse ou gen pou jèn sa a ki menm ap gade w, ki pèdi tout lespwa kote l ye la a? Mèsi, mèsi Andy pou bèl kesyon sa. Se yon kesyon ki difisil, m ta kapab di, pou reponn, paske tèlman gen bagay ou santi w ta di jenès la pafwa pou eseye ankouraje l pa rapò ansanm avèk tout sa k ap pase la yo, ke ou menm tou w ap viv kòm jèn. Men jodi a, kòm konsèy ke m ta kapab bay tout jèn ki ap gade epizòd sa a, nenpòt kote w ye nan peyi a, se kite flanm ki gen nan kè w la, flanm pozitivite a, limyè ke w gen nan ou a, kite l limen, e gade kòman ou kapab pataje l ansanm avèk rès kominote kote w ap viv la. Sa vle di kisa? Sa vle di nenpòt aksyon ke w wè ki ta kapab nesesè pou w ta poze. Ale kote yon lòt jèn, pale de sa ansanm avèk li. Mete ansanm avèk lòt jèn sa, ale kote yon lòt, diskite de sa ansanm avèk li. Pou nou gade, pou nou wè piti kou li ye nan kominote nou yo, kisa nou ka chanje. Paske, jan n ap pale, plede repete sa depi nan kòmansman epizòd sa a, se nou menm ki reprezante fòs viv peyi a. Sa vle di, alèkile, si se pa jèn yo ki met tèt yo ansanm pou fè yon bagay ann Ayiti, gen fòt chans ke l pa janm fèt ditou. Paske aktyèlman se nou menm ki reprezante fòs peyi a. Malgre tout sa nou wè ki ap pase, malgre tout difikilte, se nou menm ki gen kapasite, ki gen pouvwa, ki gen posibilite menm pou nou pote yon chanjman nan peyi a. Donk, nenpòt kote w ye, flanm ki gen nan kè w la, nenpòt sa w wè k ap pase nan peyi a, pa kite l etenn li. Kite l limen. Pataje l ansanm avèk yon lòt jèn, epi gade kisa nou kapab fè ansanm. Epi yon bon jou, tout efò nou yo ap kontre, epi n ap sezi wè kisa l ap pote pou peyi sa. E si m t ap ajoute, m t ap di jèn yo, se sètènman kontinye kwè nan rèv yo. Kontinye kwè nan rèv yo. Kouri menm avèk rèv nou. E si nou pa ka kouri, mache avèk rèv nou. E si nou pa ka mache avèk li, trennen avèk li, de fason aske pou rèv sa a, li pa janm rete bò chimen. Se sa. Donk pou lòt moun pa pase pran l. Ta kapab di tou Andy, Si l twò lou pou ou, mande yon lòt ede w pote l. Ede w pote l. Pou n avanse ansanm. Donk sa ki vrèman mete moun ansanm anndan kominote pou pote rèv ansanm. Se sa. E bon, se la ke nou mete fen nan dezyèm epizòd Potkle a. E m pa t ap fini san m pa mande w, ou konn fè manje, Fred? Se yon gwo kesyon, Andy. Mèsi pou kesyon an. Mèsi tout moun. A la pwochèn.